Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Nou deja konnen depi n tande vwa sa se Kenny ki la pou fòme w e enfòme w tou. N ap di w si w nouvo sou chanèl sa, abòne avè l, aktive klòch notifikasyon pou w pa rate youn nan videyo ke n ap lage yo. E gwo enfòmasyon ke nou genyen nan moman n ap pale a, se konsènan gouvènman Ariel Henry a, paske anpil gwo peyi fè misye revoke plizyè gwo antèt ki te nan gouvènman l lan. Bagay sa vrèman dwòl. Nan moman ke n ap pale a la, Ariel Henry pran gwo kou. Mezanmi, se enfòmasyon sa ke nou te pot pou ou, n ap kite w tande l. Jwèt la mangonmen. Evidamman, Lèzetazini Damerik te mande Ariel Henry pou l revoke minis jistis la ki se Dorcé Bertho. Efektivman, Ariel Henry revoke misye. Lèzetazini Damerik, Lafrans, Kanada te mande Ariel Henry pou l revoke minis enteryè lan. Efektivman, Ariel Henry revoke misye. 2 minis sa yo revoke. E kisa ki sou do yo? Efektivman, Litz Quitel, li te kidnape pastè Ferre, alò pastè Ferre Michel, ki se zanmi l. Pastè Ferre Michel gon paspò ameriken nan men l. Pitit pastè Ferre Michel t al pote plent nan FBI e nan dcpj Ayiti. Dosye sa yo, yo nan lajistis amerikèn. E depi w kidnape yon sitwayen ameriken kèlkeswa kote sou latè a, tòchon sa a, li p ap janm fin boule antre ou menm avèk Lèzetazini Damerik. Pèp ayisyen, nouvèl la kisa l ye? Litz Quitel, Litz Quitel, Litz Quitel pral pran kòd pèp ayisyen. Evidamman depi w te kidnape yon ameriken sou kèlkeswa kote sou latè a, tòchon sa a, antre ou menm ki se kidnapè avèk Lèzetazini Damerik, li p ap janm fin boule. E m garanti w, se yo menm ki pou etenn li lè yo met men sou, lè yo met men nan pat kasav ou. E sesi, se sa k ap fèt la avèk Lanmò 100 jou de 400 Mawozo, ki se zanmi Litz Quitel, trè bon zanmi l. Nan moman 400 Mawozo, kòman rele, Lanmò 100 jou, te kidnape, alò, 16 misyonè yo, plis e misyonè kanadyen an ki fè 17 moun. Litz Quitel te nan telefòn konstamman avèk chèf de gang 400 Mawozo yo. E lè sa l te fè yon deklarasyon pou l te di w konsa ke te fè w konnen ke misyonè yo, kote yo ye a, yo pa gen pwoblèm ditou, yo pa an difikilte, yo trè byen, yo nan yon kay, yo an sekirite. Èske w konprann? Se te Litz Quitel ki te fè deklarasyon sa yo. Deklarasyon sa yo, li pa t fèt konsa. E se yon minis enteryè ki te pale. Yon minis enteryè, se pa nenpòt moun ankò, yon kidnapè. Yon nèg ki ta sipoze la pou ap kontwole sekirite peyi a. Efektivman, li itilize pouvwa l pou ke li fè sa nou kapab rele moun enjistis. E kidnaping sa, li te fèt pou lajan. Pastè, fanmi pastè Ferre Michel te bay gang yo 350 mil dola ameriken. 350 mil dola ameriken yo te bay pou yo kapab libere pastè Ferre Michel. Enben jodi a, tòchon sa a, Etazini Damerik poko etenn avèk Litz Quitel. Jodi a nou egzakteman 13 novanm 2022, ou sou platfòm pa w lan ki se platfòm YouTube Info Bertho a. Efektivman, emisyon sa fò n pote l pou ou chak jou. Èske w konprann? Nou gen plizyè pwen ke nou pral abòde ansanm avè w la. Nou konnen ke, alò, ansyen komisè gouvènman Okay la, nou kapab rele komisè Richemond, se li menm ki aktyèl komisè gouvènman Pòtoprens. Se youn nan gwo bagay. M ap di komisè lan byenvini, komisè gouvènman. E mwen menm m ap di fanmi zanmi platfòm YouTube Info Bertho, rann mwen sèvis sa, an nou pa kritike komisè Richemond, paske gen de bagay ke m pral di nou ki ekstrèmeman enpòtan. Yè m te pale sou sa e m te di nou ke nan emisyon k ap fèt jodi a m ap kontinye ba nou dosye a e nou mèt rete konekte ok, pataje, kòmante, like, m pral ba nou kichòy e paske dosye sa li enpòtan e nan kondisyon komisè gouvènman an alò Richemond rantre Pòtoprens nou dwe konnen l e enfòmasyon nou dwe konnen sou komisè Richemond nou dwe konnen yo e m ap di nou pa kritike, kite Info Bertho pale ansanm avè nou paske kontinye fè m konfyans sa. Zòrèy nou, zye nou, konpreyansyon nou pou m pèmèt nou konprann sa k ap pase egzakteman andedan peyi a. E pèp ayisyen, e 2 minis sa yo, efektivman yo an difikilte. Pa gen anyen Ariel Henry ka fè pou yo. E minis jistis la te menm menase dans un premier temps pou ke li te di yon seri de bagay de Badio e antre Badio avèk Ariel Henry. Sa te vin fè ke kèlke pa gen yon ti bemòl ki te mete Ariel Henry pa t rive revoke misye, jan ke Ameriken te mande l lan. E pi, men antretan dcpj t ap tann misye, Ariel Henry pa t janm te fasilite misye pou ke l t al reponn kesyon. Èske w konprann? Misye te rete la an gwo bout toto chèf, paske ki sa k pase? Patwon l ki mete l la, se sipè chèf, se le bòs, e se Dimitri Vorbe ki mete li. E, eben jisteman, misye te, avèk awogans li, gwo pouvwa li, li te bezwen kontinye pou l ap jere ministè de la jistis. Eben, efektivman, jan ke m di nou an, sitwayen sa ki se Dorcé Bertho, misye jwenn revokasyon l atravè yon konsèy dè minis ki fèt, e l te konnen, evidaman, paske Ariel Henry te mande misye sa pou l remèt lèt demisyon, pou li revoke tèt li, misye pa t aksepte, ok, misye pa t aksepte ditou, misye te di l ap wè a ki figi Ariel Henry pral siyen lèt demisyon sa, ou di mwens pral revoke li, kounye a Ariel Henry te bay konsèy dè minis lan chaj sa, e jisteman, kabinè ministeryèl lan chaj sa, epi yo te pran desizyon, yo revoke kidnapè a, yo revoke dwòg dilè a, yo revoke trafikan zam nan. Paske pa bliye, Dorcé Bertho gen plizyè chèf dakizasyon sou do l. Misye gen dosye kidnaping, ok, misye gen dosye dwòg, misye gen dosye trafik zam entènasyonal. E dosye zam sa m ap di nou byen. Yo di dosye zam sa, li fèt avèk plizyè lòt ti peyi nan Karayib la. Sa vle di ke lè w al chache konnen, yo fè w konnen ke Dorcé Bertho, antanke minis jistis nou te genyen nan peyi Dayiti, li se yon trafikan zam entènasyonal. Lè w se yon trafikan zam entènasyonal, menm jan yo di Lambert se yon trafikan dwòg entènasyonal, k ap dil avèk plizyè lòt peyi, avèk plizyè lòt dwòg dilè. Ebyen Bertho se yon lòt trafikan zam entènasyonal k ap dil avèk lòt trafikan zam entènasyonal. E de fèt, nèg sa yo nan vizè ameriken, yo pa pran yo kòm yon ti bagay, yon ti pyon. Se de gwo bagay ke yo pran yo. Paske yo se yon danje pou sosyete a. Ou se yon danje pou peyi w la. Ou se yon danje kote ke w minis jistis la. E se de gwo bagay. Sa vle di ke jodi an pèp ayisyen, fòk nou konnen kiyès ki dan la nati la. E nou dwe al chèche Dorcé Bertho. Jodi an, li pi frajil ke jamè. Li te genyen yon, alò, li te gon fokis sou li antanke minis jistis. Jodi an, li pa minis jistis. Kote l ye? Li nan Pòtoprens lan. Kisa l ap fè? Ou konn kisa ke l ap fè? Ou pa konn anyen ke l ap fè. Ou pa konn deplasman l, ou pa konnen gen de moun k ap travay avè l, li pa responsab kabinè, li pa nan tèt ministè de la jistis ankò. Jodi an m ap di nou, nèg sa yo pi frajil ke jamè. DCPJ ap tann pou tande, gen de gwo negosyasyon k ap fèt pou DCPJ pa tande, men kòm se Lèzetazini Damerik, anbasad amerikèn ki mande pou yo tande nèg yo, paske yo gen de tòchon ke yo bezwen etenn avèk nèg yo, dimwens kontinye limen, ebyen jisteman, se sa k koz mwen konnen ke nan bon ti mamit, misye pral DCPJ. Sa ka rive l ale an katimini, pou moun pa konnen, men kòm yo ap kenbe l, lè yo kenbe l, n ap konnen ke yo kenbe l. Èske nou konprann sa m ap di nou la? Kòm mwen konnen ke y ap kenbe l, lè yo kenbe l, n ap konnen ke yo kenbe l. Li prale an katimini, wi, men y ap kenbe l, lè yo kenbe l, sosyete ap konn sa, e DCPJ ap fè n konn sa. Enpòtan, nou dwe konnen sa, paske sitiyasyon an ap devlope la, se de gwo bagay k ap pale, e tòchon an, li poko fin etèn, e anpil, anpil pawòl. Komisè gouvènman Pòtoprens lan, ansyen komisè gouvènman, Jacques Lafontant. Jacques Lafontant, nou pral pale avè w wi, paske la ou menm ou sipoze reponn kesyon lajistis, si ta va gen lajistis, paske w se yon vòlò. Jacques Lafontant, nou pral tande koze. Asasina lòm dafè Eric Jean Baptiste. Enben jisteman, yo prevwa pou yo fè fineray Eric Jean Baptiste apati de lendi k ap 14 an, sa vle di demen si Dye ve. E demen si Dye ve, komin Kafou l ap chome, komin Kafou ap fèmen konplètman. E se e prezidan vil la, alò majistra vil lan, ki se Jules Edouard Pierre, ki anonse ke vil Kafou ap chome pandan tout e jou sa, 14 novanm lan. E mwen menm panse se tout peyi an, konplètman, ki pou ta chome. E son jou konplètman, e ou konprann? Eric Jean Baptiste son potorik gason, son moun tèt chaje. E kiyès ki touye Eric Jean Baptiste? Ki moun ki touye Eric Jean Baptiste? Ti makak egzekitan. Kiyès ki otè entèlektyèl zak sa a? Joseph Félix Badio te sòti kèlke jou aprè Eric Jean Baptiste asasine. Kisa k fè Eric Jean Baptiste asasine? Li te gen yon pozisyon klè nan dènye jou, alò, avan asasina li nan kèlke jou. E, jou ke l asasine a, li te apèn soti nan yon reyinyon politik de wo nivo? E li te, ki pozisyon ke l te genyen anndan e reyinyon sa k t ap fèt lan? Ki sa k te di nan moman an? Ki moun ki te la? Se de kesyonman. Se de kesyonman, e kesyon sa yo m p ap ba w manti, yo pètinan e yo deranje. E m ap di mesye yo, obligatwaman, nou gen dwa a repons kesyon sa yo. E li obligatwa. Eric Jean Baptiste asasine, Eric Jean Baptiste pa gen moun ki pou kanpe pou li. Moun swadizan ki gen, ki, ke l te genyen ki nan laprès, ki te kapab pale pou li, li pè pale, Guerrier Henry pè pale. Nou dwe konnen sa. E m ap di nou rete la. Joseph Felix Badio kote l ye? Eske Badio ap kontinye touye moun? Eske Badio ap chèche jounalis pou l touye? Eske Badio ap chèche lòt moun pou l touye? Eske Badio se yon misyonè ke l ye pou lèzoligak kowonpi? Sa ou dwe konnen yo nan kad emisyon sa a. Komisè Richemond pral antre Pòtoprens? Komisè Richemond, nou pral kontinye pale ansanm avè w nan kad emisyon sa a. Gen de moun ki di nou y ap ede nou jwenn nimewo komisè Richemond. Li enpòtan. Nou ta renmen fè yon ti pale avèk komisè gouvènman an, nouvo komisè gouvènman an, nou pa tou nouvo patwon pakè de Pòtoprens lan, komisè Jean, alò, e Richemond. M ap salye komisè Muscadin ke nou ta pral site non la, e m salye komisè Muscadin avèk tout ekip li, li enpòtan. Pèp ayisyen, nou pral pale koze wi, dosye yo anpil wi, e jodi a pa bliye nou 13, alò 14 novanm, 13 novanm, e vwala, e wi 13 novanm, 13 novanm 2022, èske se sa? 13 novanm 2022, vwala, demen si Dye vle n ap 14, se ap fineray Eric Jean Baptiste. Antretan, pèp ayisyen, nou pral pale kichòy. A wi, koze liberasyon manman nan chèn, peyi a nan chèn, peyi a anchennen, peyi a anglouti, peyi a gon gwoup asasen teworis ki pran l an otaj. Pèp ayisyen, M ap di nou bonjou, bonswa tout moun. Depandamman de ki kote ki lè w ap tande nou e w ap gade nou an. Ankò yon fwa, jan ke nou konnen l, se toujou yon plezi pou mwen, pou ke m ansanm avè nou. E sa yo vreman fè m di byen, a chak fwa ke m konnen m ap vin pataje moman sa ansanm avè nou e ke m konnen nou pral reyaji egzakteman atravè kòmantè yo. Alò, se la ke nou pral di mwen tout sa ke nou panse, enben wi, tout sa ke nou konprann de sa ki di nan kad emisyon pa nou an, ki pase sou platfòm pa nou an, ki se platfòm YouTube Info Bertho a. Paske li klè ke nou tande, nou konprann, nou apresye travay lan, enben se nòmal pou ke nou genyen yon reyaksyon kanmenm. Pa gen lòt kote ke nou kapab fè l, se egzakteman nan espas kòmantè lan. Tout kote ou deja wè tout zanmi deja ap kòmante ansanm avè nou, ap di nou sa ke yo panse, ap di nou sa ke yo konprann. E li trè enpòtan pou ou menm k ap tande, ou kòmante pou di sa ke ou panse, efektivman pou di sa ke ou konprann. E m ap fè nou konnen ke e dosye yo anpil, se dosye de bagay tèt chaje, e lè w gen videyo sa a ki rive jwenn ou, pa neglije pataje l menm pou yon segond, pou fasilite plis moun patisipe nan kad emisyon sa a ansanm avè w, paske li trè trè enpòtan pou ke ou tande sa k ap di nan kad emisyon sa a, e ke la repiblik an danje. Men, gon grenn bagay ki enpòtan. Fouco te di l avan yè. Alò, m ap pwofite pou m salye Fouco, e, jisteman, ki gon gwo inisyativ ke Fouco kòmanse la, ke n ap kontinye ansanm avè l, e, ki se siyen yon petisyon, yon petisyon pou ke nou mande entènasyonal la voye madanm, pitit, tout politisyen ke yo sanksyone yo nan peyi Dayiti. Se yon bèl inisyativ, se Fouco ki pran li, e m ap bat bravo pou Fouco, e n ap wè l, e m panse apati de jodi an la, nou ta sipoze sou Busta John TV pou nou pale de petisyon sa a, ok, e Fouco ta sipoze nan Jimmy Moun Afè Bon TV, li ta sipoze pale avèk Hébert Torchon, li ta sipoze pale avèk tout lòt platfòm yo pou omwen pou pawòl sa li rive pi lwen, paske m kwè ke e siyen yon petisyon pou mande e dyaspora ayisyèn nan, tout moun siyen l nèt, tout dyaspora, tout ayisyen ki nan peyi Dayiti, k ap viv an Repiblik Dominikèn, tou sa, mande yo pou yo siyen l, pou nou voye l devan Nasyonzini, enben jisteman m si ke l ap ede, se yon bèl bagay ke l ap ye, se yon gwo bagay e l ap ye. Si nou ta va gade nou wè e ke yo ta voye pitit André Michel nan peyi Dayiti, li t ap bon anpil. Li pa, sa vle di pitit André Michel pa t ap kapab ale ni an Repiblik Dominikèn, ni Etazini, ni Lafrans, ni Kanada, kèlkeswa peyi a. Si yo malad, ret kouche mouri la, menm jan nou fin avèk peyi a, nou fè pèp la ap mouri jan l ap mouri nan kondisyon ke l ap mouri nan peyi Dayiti an. Nou ta voye pitit Youri, pitit Moyiz Janchal yo, 7 pitit Moyiz Janchal yo an Ayiti, se t ap yon bèl bagay. Yo ta va voye tout pitit nèg, tankou pitit Nenel Cassy, tout pitit, pitit Beauplan, Èske w konprann? Aprè yo fin pouri peyi a, yo asire w ke y al kache aletranje. Depi se nèg ki fè peyi sa mal, n a pral mande blan an pou l voye pitit yo nan peyi Dayiti pou nou. E se yon petisyon, e se yon gwo bagay, nou bezwen plis pase 2 milyon moun, m si ke n ap jwenn li an Ayiti. Gen de moun ki gentan prè, moun yo pare, e kanpay lan li pral fèt, li pral fèt atravè ou menm k ap tande nan dyaspora. Lè w jwenn emisyon sa yo, w ap oblije pataje yo tout kote pou fasilite plis moun patisipe ansanm avè w. E li trè trè enpòtan, ok. E lè nou lanse petisyon sa menm, link lan w pral jwenn li anba tout videyo nou yo nèt. Èske w konprann? Sa vle di ke se yon responsablite chak grenn Ayisyen ap genyen pou.